Coucou mes amours, kòman nou ye? Se zanmi paw la Sage Bonita. So mwen espere ke nou anfòm. Ou menm ki toujou la avèk mwen, ki toujou gade videyo m yo, ki toujou like, ki toujou pataje, konnen ke mwen renmen nou anpil. E ou menm ki gade yon videyo, 2 videyo, 3 videyo ki poko abòne a chanèl la, so pa neglije abòne a chanèl la, like epi pataje. Jodi a m vin avèk yon nouvo videyo pou nou. Ret branche pou videyo a. Ok mes amours, videyo ke mwen pote pou nou jodi an, èske relasyon long distans, èske ou ka fè relasyon long distans? Èske yon relasyon long distans se yon bon bagay? Èske relasyon long distans ka dire? Èske yon relasyon long distans ka mache? So, tout dabò, m ap di nou, yon relasyon, ou konnen se 2 moun ki renmen ki fè sa. 2 moun ki gen yon lanmou pou lòt ki fè sa. E nou konnen nan yon relasyon, sipoze gen konfyans, respè, kominikasyon. Tout relasyon ka mache depi gen konfyans, respè, kominikasyon. Pa gen bagay paske se moun nan lwen m oubyen l pre m, pwoblèm nan se nou menm. Pwoblèm nan se nou menm, kijan nou konnen nou ka jere relasyon sa. Kijan ou ka jere relasyon long distans sa. Tout dabò, mwen di sa deja, relasyon long distans, non, yon relasyon sipoze gen konfyans, pa sipoze gen dout, pa sipoze gen anyen, e ou pa ta sipoze ap pran tripotay nan men moun isi, moun lòt bò. Paske, inikman, Ayisyen tèlman fè tripotay, renmen fè tripotay, sitou kounye a depi yo wè relasyon sa son ou nan relasyon ki long distans, yo bezwen ou voye yon ti tchotcho ba yo oubyen ou fè, yo toujou bezwen fè tripotay, yo te toujou wè nèg ou ap sesi, nèg ou ap sela. Inikman, ou pa ta sipoze pran tripotay nan relasyon moun. Epi, kisa ankò? Yon lòt bagay ankò. Depi ou konnen ou pa ka jere yon relasyon long distans, pa fè l. Paske se pa tout moun ki ka jere relasyon long distans. Gen moun ki toujou ki santi ki kòmsi li jere relasyon, fòk li viv, fòk li ak moun, toujou ak moun nan, toujou sesi, toujou sela. Se pa tout moun ki ka jere yon relasyon long distans. Si, se sa k fè, avan w antre nan yon relasyon long distans, toujou bat, èske w renmen moun sa vre? Èske se pa yon lanmou tanporè ou gen pou moun sa? Paske yon relasyon long distans li pa fasil ditou. Paske si moun nan bon, si moun nan Ayiti, men kijan m te ka di nou piga nou janm doute de moun nan. Paske si moun nan Ayiti, nou konnen Ayiti toujou gen pwoblèm kouran. Inikman ou ekri moun sa, ou pa jwenn li, kounye a w pral di, kèt se kay lòt fanm li ye, se kay lòt nèg li ye, se sesi l ap fè, se lòt bò l ap fè, san ke ou pa konn, ou gentan bliye ke Ayiti se yon peyi ki gen pwoblèm kouran, bagay sa yo. Si w ap doute de relasyon long distans, ou nan relasyon long distans w ap doute de relasyon an p ap janm ka mache. Ou sipoze gen kominikasyon, nou tou lè de sipoze kominike youn lòt, toujou pale ansanm, menm lè nou nan telefòn nan, n ap pale. Gen de relasyon long distans ke ou ye, ou santi w ap, fason ke w ye ansanm ak moun nan, ou santi moun sa li pre w, se kòmsi moun sa te pre w. Toujou bay, toujou fè ti blag avè l nan telefòn nan, toujou fè l santi kijan li ye, toujou fè l santi kijan w manke w, toujou fè l santi l yon bagay. Toujou ba l sipriz, ou ka sipriz li ak yon bagay, menm jan yon relasyon, jan tout jan yon relasyon mache, ou toujou fè l kèk sipriz lan, ou ka fè sa tou. Ou ka voye yon sipriz ba li Ayiti, moun Ayiti an tou ka fè l yon sipriz voye ba li pandan kote l ye a. So toujou fè kè l kontan, toujou kite ti bèl ti mesaj, bèl ti pawòl, toujou fè kè l ap viv, toujou ba li afeksyon jan ke li ye a, toujou mete sa lakay ou. Pa twonpe moun sa. Pa al twonpe moun sa. Moun nan se pa lòt moun ke l pa ka gen kote ke l ap viv lan. Paske se lanmou. Se kè l ki renmen l. Se kè l ki vle w. So, si w wè moun sa pran tan l, li chwazi nan relasyon long distans ansanm avè w, se paske li bezwen w, se paske li renmen w. So, pa fè moun nan gaspiye tan l pou granmesi. Toujou, toujou pale avè l, toujou kominike, toujou fè l konfyans. Respekte li, respekte li jan tout bagay, nan tout sitiyasyon. E, pa janm demoutre moun sa ou bezwen lajan l. Menm si pafwa ou nan nesesite, pa moutre l, pa moutre l ke. se lajan l ke w bezwen, w ap plede mande l vire tounen pou moun sa pa santi ke relasyon sa se sou unitransfert ke l baze. Paske anpil moun tèlman pa kwè nan relasyon long distans, depi yon moun vin koze avè w yo toujou panse ke se rezidans ke moun nan bezwen, se unitransfert ke moun nan bezwen. Paske anpil fwa moun nan renmen w, li pa bezwen, li pa kòmsi se pati an li bezwen nan men w. Se pa kòmsi se lajan ke li bezwen nan men w. Li jis renmen w, se kè ki vle, li vle fè yon vi avè w, li vle fè yon bagay serye ansanm avè w. Men, ou menm tou, ou gen pou le devwa pou montre l ke se pa sa ki enpòtan pou ou, se pa rezidans lan ki enpòtan, se pa unitransfert a ki enpòtan, men se ou menm ki enpòtan pou li, se vi l, se kòmsi yon vi li bezwen fè ansanm avè w. Toujou bat kòmsi pa janm tankou la fè yon fason pou l ta doute de ou. Toujou bay verite nan nenpòt sikonstans. Bagay la mèt ap blese l, li te mèt ap sesi. Mwen toujou di, mwen toujou di sa, vo mye mwen soufri, mwen kriye ak yon verite olye kè m kontan avèk yon souf, avèk yon mansonj, avèk yon pil bann bagay ki pa vre l ap blofe m olye kè m kontan avèk yo. Vo mye ke m kriye avèk verite a. So, ou nan relasyon long distans, Se nou pou fè l mache. M sonje te gen yon fim mwen konn gade ki se Les 10 raisons pour tromper son mari. Mesye a di konsa, ou menm, si ou pa, si ou pa, si ou menm ki, si ou pa gen fyèl, si ou menm ki jere yon relasyon long distans, ou chire. So, lanmou, gen anpil pafwa, anpil moun toujou ap di lanmou pa egziste. Non. Lanmou an se pa egziste l pa egziste, lanmou an toujou la paske lanmou se yon bagay ki sakre. Se ou menm ki konn kijan ou itilize lanmou an, se ou menm ki sa ou fè avèk lanmou an. Imajine w, moun sa te gen 1 an, 1 mwa, 1 an, 2 mwa ansanm avè w, m pa konnen konbyen tan l te gen ansanm avè w, li vin pati. E pa paske li pati pou l al pran avyon an pou l jis di w bye li tou kite ansanm avè w, non. Kounye a ou menm w ap toujou bat pou konbat lanmou an, piske nou vin konnen nou nan relasyon long distans, gen yon lòt bagay ankò pou n ap fè. Depi lè nou te pran avyon an pou gentan di sa k rele tripotay la, pou pa nan pou pa nan tripotay ansanm avèk moun de mennaj ou pa bezwen konnen, ou ap ou ap di ou pa mete pèsòn siveye nèg ou, pa mete pèsòn siveye fanm ou, paske depi ou tande gen gen lòt bò toujou gen tripotay. Epi dout la ankò m di nou silvouplè si nou bezwen relasyon mache, li pa bezwen relasyon long distans men se yon relasyon kanmenm si nou bezwen relasyon sa mache. Retire sak rele dout lakay nou toujou fè mennaj nou konfyans malgre bib lan di malheur à l'homme qui se confie à l'homme men omwen moun sa ke w avèl la fòk a fèl yon ti kredi fòk a fèl yon kredi kanmenm toujou kominike toujou toujou nan kominikasyon menm si m konnen lòt bò a moun pa gen tan ou fatige menm si w fatige ti tan sa ou genyen an Si se 30 minit ou gen, ou ka ba l 15 minit ladan l, ba li l pou vin fè l santi l nan li menm pou l pa pou l pa gen okenn tou vid. Paske relasyon long distans li pa fasil ditou. Men se nou tou lè 2 a ki pou mete men, ki pou mete ansanm. Paske bagay la di ansanm nou pi fò. Se nou tou lè 2 a ki pou mete tèt nou ansanm pou nou jere relasyon long distans. Mwen wè anpil relasyon long distans reyisi. Mwen wè anpil moun ki te nan relasyon long distans. Swa mennaj, swa nèg la antre l, swa fi a antre l, yo vin viv ansanm. Relasyon ap mache l toujou byen. Pwoblèm nan se pa se pa se pa lanmou an, se pa relasyon, se se nou menm ki koz pafwa nan relasyon long distans toujou fèmen zye, zye sa k ap ki ki ka pèmèt ou wè lòt fi, zye sa ki ka pèmèt ou wè lòt gason fèmen l, ouvè l sou mennaj pa w. Toujou konnen mennaj pa w la pi pi bon, mennaj pa w la pi sesi, mennaj pa w la pi sesa, pa koute sa lòt fi ap di w, pa koute sa lòt gason ap di w. Paske anpil fwa se nan gade nan relasyon, se gade gade fi, gade nèg, koz a fi, koz a nèg ki vin fè ke nou bliye mennaj nou gen Ayiti an, epi moun nan chita ap tann nou, epi nou menm nou nan vagabon, nou nan vagabon. So, pwoblèm nan se se kòmsi se nou menm inikman ke ou nan relasyon nan distans, fèmen zye w. Fèmen zye ou ki ka pèmèt ou wè lòt fi an, fèmen l. Ouvè zye sa kite l fikse sèlman sou mennaj ou. So, relasyon, bay lanmou se bèl bagay ke li ye. So, mwen espere ke nou te enjoy ti tèt video sa. So, si w enjoy video a, ou rive.